Pral gen zen nan vil la. Reginald, Dener, Kenny Demang, Kenny, Ti Joe, se sipèsta yo ye. Si l ap pale de mwen otan, m se yon sipèsta pou li. Medam, mesye, nou sou Salon des Artistes, espesifikman nan ribrik HMI an plenè. Avèk nou, Guy Wewe Radio A. Nou pral gade kèk ti kesyon rapidman avèk li. Bonswa Guy Wewe e byenvini. Se yon plezi pou nou ansanm, nou la, nou pral pale. La toute première question Guy Wewe. Èske Guy Wewe sonje non premye mennaj li? Wi, m sonje men m pap di. Ou pap di. A ki laj ou te fè l? Ah, m te gen 14, 15 an. 14, 15 an. Men an palan de sa, ou gen memwa anpil monchè, si w sonje 14, 15 an. Ou pa ka pa sonje premye mennaj ou menn. Ou pa ka sonje. An palan de sa, ou ka di m kiyès ki otè Choukoun an tèm literè? Oswald Durand. Ou bliye si nou te bon? Ah, si nou te bon. Felisitasyon monchè. Ah, gen bagay wi Guy Wewe. Non yon liv ou li antyè deja. E 30 ans de musique populaire haïtienne de ayayay waw 30 ans de musique populaire haïtienne se yon liv ke m li ki rakonte tout istwa mizik ayisyèn ke m te li nan kad travay de rechèch de rechèch m t ap fè nan lè m te syans imèn nan yon kou yo te rele appréciation de l'art. Trè byen, trè byen. E n ap kontinye avèk seri de kesyon yo. Èske Guy Wewe gen yon modèl moun l ap swiv? Wi, se si, ou pa ka kòmanse san modèl. So, m panse m te gen anpil modèl lè m t ap derape. E jodi a, m toujou gen de modèl, men se plis moun ki konsève de valè moral. E, men pa rapò a yon ansanm de lòt bagay k ap fèt nan nivo medya, teknikman, m plis ap gade estanda entènasyonal la pou m adapte sa m ap fè avè l. Ok. Guy Wewe ta gen pou l dedye yon mizik avèk Arny Alert, kijan mizik lan t ap titre? Oh! Arny! Pa vin fè moun yo kouri la non. Kòman ta ka rele? M pa wè non la. Kòman misye t ap rele? Waw. Arny se yon moun ki frajil, m pa vle di sa. Ou pa vle di sa? Non. Ok, pa gen pwoblèm. Lè m di frajil, Arny, lè m di Arny frajil, se yon moun ki sansib. Se yon moun ki sansib, ou ka wè tout bagay ki gen rapò pou ede, ou wè li trè, li trè, li trè sansib a sa. Men nan sansib a sa tou, se kèlke pa, sa w wè l ap fè pou moun, se sa l ta swete enplisitman moun fè pou li tou. Donk, se sa anpil moun pa konprann lakay moun. Jeneralman, sa yon moun fè pou ou, se li l anvi yo fè pou li. Donk, kòm mwen wè se yon moun ki sansib a moun, m panse se yon èt sansib li ye, m epanye l sa. Toutafè. Guy Wewe, m ap poze yon kesyon, ou ka reponn, ou ka pa reponn. Guy Wewe abò yon bato ki pral fè nofraj. Nan bato sa gen ladan l ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Ou gen posiblite pou sove youn nan moun sa yo, kiyès ou t ap sove? Bon, lojikman, m sipoze sove tou lè 2 kòm moun. Kounye a, si w di m antanke prezidan, sa se yon lòt kesyon. Men se moun. Antanke prezidan, e sa k fè m di ansyen prezidan, m pa di nenpòt ki moun. Bon, m panse ke tou lè 2 nèg yo te sipoze. Si te pou rezilta nèg yo, e tou lè 2 nèg yo ka al anba. Mezanmi! Nono gad on sezisman! Men kòm moun, m ap sove tou lè 2. Ok. Kòm moun, w ap sove tou lè 2. Men kòm prezidan. Men m byen di w, men m byen di w, m di w youn. Ou gen posiblite pou sove youn. Bon, si m gen posiblite sove youn, bon, m t ap sove sa k pi lejè a. Sa m ka pote a. Sa w ka pote a. Wi, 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 entèlijan, wi, wi. Wi, wi, entèlijan, wi. Antouka, n ap avanse, wi, byen ke lè a vrèman fè defo, n ap senplifye tan an. Wi. Men, gon kesyon m pa t vle. Ou pa t vle rate. M pa t vle rate sa ditou. Tout moun kapab konstate, entènot yo kapab konstate, Guy Wewe gon konfli avèk Dadou DYS. Selon Guy Wewe, ki orijin konfli sa a? M pa gen konfli a Dadou. Dadou, si gen konfli avè m, se li misye. E li ki toujou ap pale de mwen. Mwen m son sipèsta pou misye. E li, mwen, son animatè k ap pale de yon sipèsta. E dayè, kontni emisyon l yo toujou gen lòt sipèsta yo. Si m nan lis kontni yo, m son sipèsta. Animatè sipèsta, you already know what it is. Si yo envite Guy Wewe non sou yon podyòm avèk Dadou DYS, ou prale? Non. Ou pa prale. Sa vle di, kèlke pa, la, gon pwoblèm, gon polemik, gon ti konfli. Èske. Non men, yon sipèsta pa ka menm sou menm podyòm a fanatik li menm. M ka fè foto avè w. Sa vle di Dadou DYS se fanatik Guy Wewe Radio. Mwen sa di w si pa gen Guy Wewe nan show, li pa gen show. Li pa gen show. Si l pa gen Richie, l pa fè cho. Si l pa gen Ali, l pa fè cho. Si l pa gen Guy Wewe, l pa fè cho. Ali, Richie, Reginald, Dener, Kenny Demang, Kenny, Ti Joe, se sipèsta yo ye. Si l ap pale de mwen otan, m se yon sipèsta pou li. Ok, Guy Wewe. Men, si w p ap chita, si w p ap jwe menm kote avè l, kèlkepa, gon bagay ki pa mache. Èske gon evantyèl posibilite, posib rekonsilyasyon avèk Dadou DYS? Sa l ap itil? Donk ou menm ou pa wè sa la? Non, men si l ap itil, mwen menm si l ap itil. Si l ap fè manman m Evani Pierre Louis leve, ok, m ka rewè l. Si l pa ka fè manman m Evani Pierre Louis leve, si l pa ka reban m lavi, si l pa ka garanti m ap viv pou 100 tan, m pa konnen sa l ap itil. La toute dernière question. Guy Wewe gen pou l pase 24 èdtan avèk Chichi. Nan ki andwa ou t ap swete pase l? Nenpòt kote. Jan l vle l la. Non, pa nenpòt kote. M mande w ki kote w t ap swete ou menm, pèsonèlman. Non, mwen menm nenpòt kote. Nenpòt kote. Nenpòt kote. Avan Chichi s on moun, e gen anpil gason ki wè fi yo jeneralman nan linèt seksyèl. S on moun, nou ka kolabore, nou ka travay e ansanm, gen anpil bagay nou ka fè ansanm. So, mwen menm nenpòt kote, si l vle nan studio a, ok. Si l vle nan restoran, ok. Paske kèlkeswa kote yo resevwa m, m gen lirik. Ou santi w alèz. M ka resevwa l. Salon des Artistes remèsye w. Mèsi bokou. Se te yon plezi pou n te genyen w. Mwen renmen show sa a.